de la Radio Chrétien. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Que le nom de l'Éternel soit béni du lever du soleil jusqu'à son couchant. Bonsoir le monde, bonsoir Haïti. Mwen kontan pou m rantre lakay nou jodi a nan emisyon Midi Pam. On est le vendredi 8 mai 2020. Se avèk tout onè e Senyè mwen kontan pou mwen salye nou e mwen espere ke nou te pase yon bòn sware e deja yon bon matine. Mwen deja swete w pase yon bon midi avèk emisyon pa w la ki se Midi Pam. Bonsoir Miss Desrosiers. Bonsoir frè Laporte, bonsoir tout zanmi nou yo. Kèlkeswa kote ou branche nan moman sa, nou salye w. Nou kontan antre lakay ou Vous êtes à l'écoute de la Radio Click Chrétien. Pou emisyon Midi Pam, kote ke nou toujou lapriyè ansanm. Nou swete ke Bondye kapab beni ou atravè tout sa ki va fèt nan moman ke nou va pase ansanm. Enben wi, nou salye tout zanmi nou yo ki konekte nou isit an Ayiti tankou aletranje. Tout sila yo ki toujou akoste radyo Klik Kretyen pou yo beni nan tout emisyon nou yo. Que le Seigneur vous bénisse tous. An nou al degiste ansanm yon bèl mòso mizik, Je te donne mon cœur. An nou beni nan mòso mizik sa ansanm. Vous êtes à l'écoute de la Radio Click Chrétien. Vous êtes à l'écoute de la Radio Click Chrétien. Wi, pa janm gen moun ki bay Bondye kè yo. Pa janm gen moun ki bay Bondye tout sa yo posede pou yo regrèt. Tande zanmi m. A moman midi sa, m ap mande w pou w remèt le Seigneur tout lavi w. Paske li ka domine l, e l ka byen, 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 byen domine l. Mwen espere ke w te beni nan mòso mizik sa a. Prends mon cœur, prends mon âme, prends ma vie, mon cœur est à toi, tout à toi. Sans l'Éternel, qui nous protégea? Qu'Israël dit, sans l'Éternel, qui nous protégea? Avèk Dye, w ap fè anpil eksplwa nan lavi w, e depi w ba li lavi w, frè m, sè m, zanmi m, Faner se yo, nou pa ka regrèt depi nou bay Lesenyè lavi nou. Se te yon bèl mòso mizik pou te fè w plezi, ebyen, jan w konnen l deja, nou ap rantre nan lecture du jour ke nou ap jwenn ansanm avèk Miss Desrosiers. Se li menm ki pral pote moso Labib lan pou nou, Miss Desrosiers. Wi, nou rive nan moman ti moso Labib ke n ap tire nan pasaj sa ki se Ezayi 43, vèsè 4 e vèsè 5. Ezayi 43, vèsè 4, 5, kèlkeswa kote w ye, ou kapab li ansanm avèk nou. Parce que tu as du prix à mes yeux, parce que tu es honoré et que je t'aime, je donne des hommes à ta place et des peuples pour ta vie. Ne crains rien, car je suis avec toi. Je ramènerai de l'Orient ta race et je te rassemblerai de l'Occident. Ke Bondye kapab beni w, beni pawòl sa a pou edifye nanm chak moun ki t ap tande li. Amèn, amèn. Se yon bèl lèkti kòm dabitid. Bondye bay moun nan plas ou tande zanmi m, frè m, sè m. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Nan kèlkeswa difikilte ou ye a, le Senyè li kapab delivre ou. Nou pral lapriyè pou la fami Ulysse, tankou yon moun tankou Ulysse Ricardo, Ducasse Edith, Gibson Farel, Laporte Jude, Joseph Immacula, Kenson Ulysse, Frè Deslin pou bi maryaj, nou pral lapriyè pou li, Jean Wetsner et Alexis, Miss Fabiola Mazarin, nou pral lapriyè pou la fami Béatrice Jean Baptiste, la fami Laporte, la fami Jean-Pierre, la fami Dorcé. Nou pral lapriyè ansanm pou tout moun ki an difikilte nan moman sa. An nou dispoze nou pou n al kote Bondye. Dieu Tout-Puissant, Dieu de notre délivrance, je mets en toi toute ma confiance. Malgre gwo dlo yo debòde nan furè yo, men piske nou konte sou ou, nou konnen w ap soutyen fwa nou. Nou beni non w wi pou sa w ye, pou sa w fè, pou sa w pral fè, pou sa w p ap janm fè yo tou, paske w gen rezon pou w pa fè yo. Nan moman midi sa, nan midi pa m, mwen prezante devan w avèk la fami Ulysse, Ricardo Ulysse, Ducasse Edith, Gibson Farel, Laporte Jude, Joseph Immacula, Kenson Ulysse, Deslin pour le but du mariage, Jean Wetner, Alexis, la famille Mazarin, la famille Jean-Baptiste, la famille Laporte, la famille Desrosiers, la famille Jean-Pierre, tout fanmi ki an difikilte, mwen priye pou Laporte Zacharie, Laporte Jonas, tout fanmi Laporte la, mwen lapriyè pou yo, mwen priye ou Senyè pou tout sila yo ki twouve yo nan yon gran difikilte, ki pa konn sa pou yo fè. Jodi vandredi sa, gen moun ki santi se tèt yo yo ta dwe touye, men Bondye, m konnen w gen espwa, w gen lavi nan ou, ou kapab renèt yo, e maten an, a midi sa, yo kapab renèt e yo kapab temwanye non ou. Mwen remèt ou Richelin Desrosiers, Senyè, m mande w tanpri silvouplè, Bondye, ou va pase nan yon wotè ki pa wotè dòm ansanm avèk nou. Mwen remèt ou peyi Dayiti, sila yo ki nan prizon, lopital, ou va al soutni fwa yo, e Senyè, yo va retwouve lavi. Mwen remèt ou lemond antye nan moman Covid 19 sa ki boulvèse, pase ansanm avèk peyi Dayiti, pase ansanm avèk lòt peyi yo tou. Fè nou gras, paske nou konnen w kapab fè sa. Nou priye w ede nou, nou priye w beni nou, mwen menm Miss Desrosiers, beni tout fan radyo e Klik Kretyen yo ki toujou la pou konekte nou e pou fè le plen ansanm avèk nou nan emisyon nou yo. Beni yo, ke volonte w fèt e ke wayòm ou etabli o non de Jezi, o non de Jezi, amèn. Men wi, Miss Desrosiers pou kèlke segond nan konsèy sanitè yo. Bon, ti konsèy sanitè n ap pote pou maten an, nou vle fon ti pale ou de kalite fèy ke n ap bouyi pou fè te yo. Nou konnen epidemi an, li ap fè ravaj nan lemond e ke tout Ayisyen nou konnen nou renmen bwè ti te nou depi lontan e maladi an fè nou plis bwè te. Mwen konseye tout moun, wi li enpòtan pou nou pran ti te nou, pou nou rechofe san nou, men gen anpil kalite fèy n ap melanje ansanm pou nou bouyi, pou nou bwè. Nou dwe fè anpil pridans paske nou pa konnen dozaj yo, nou pa konn kantite pou nou bwè, kantite pou nou bouyi, e lè nou fè sa, nou kapab detwi tèt nou olye ke nou pwoteje tèt nou. Se te ti konsèy sa m t ap pote pou nou. Pran prekosyon nan kalite fèy e kantite n ap bouyi pou nou kapab bwè. Mèsi, Miss Desrosiers, pou konsèy sanitè yo. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou. E nou espere ke Bondye kapab beni w nan moman sa. Tout sila yo ki santi w dekouraje, fè Bondye konfyans epi l ap aji pou ou. Tande zanmi m. Bondye konn aji. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen dezespere. Nou swete w kapab pase yon rès bon midi. Bondye beni w Ayiti. Bondye beni w lemond. Depandamman de kèlkeswa kote w ye a, fè Lesenyè konfyans, l ap aji pou ou. Moun ki te la pou te sèvi w, se te Laporte Hermont e Miss Desrosiers k ap swete w pase yon bon wikenn. À lundi si Dieu veut pou yon emisyon parèy. Que Dieu vous bénisse tous en abondamment.